Oh, ti dam sa gen non lòk, enben l ap fè kòb. Jan aplikasyon sa peye byen. Adje, nan lekòl la, li te ban mwen gade si paran te ba l ti foto sexy. Bouli non msye alo pap dòmi? Tout lannwit se WhatsApp. M pa sou WhatsApp non mwen. On ti aplikasyon ki dou konsa wi nou lòk. Ah ou pa pral legliz. Ou moun ta manyen rankontre Jezi. Nou lajenès nou fin wè mò. Bon ale banm ay bay kèk moso levanjil nan lari a. Bay evanjelize depi se riyèl. Oh, 2 zè di maten ye wi men ou pa wè ki lè ye? Sa gen de koze lè. Gen lè pou bay levanjil kounye a satan ka manifeste nan tèt ou wi. Kretyen reveye w! Jezi Kris di l ap vini kon vòlè. Menm si lavi tèt anba, pa pè. Noe pa t pè. Abraram pa t pè. Jan Remon pa t pè. Fanm t ap soufle, tanpèt menase. An pa pè tanpèt, an pou ka pè chante an. Mwen li Seyè m ale wi. On lari pyeje konsa menm ou wè lari a pa bon Senyè. Wa padone m wi Seyè m ale. Oh! Kòman w fè rantre la man? M pa tande pòt louvri, kote w pase? Kòman sa kòman m fè rantre a? Granmoun rantre nou rantre, ou pa nan poze granmoun kesyon sa yo. Mezanmi, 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 si se pa t Jezi yo al avè m maten an. Mezanmi ban m rele pas m eksplike sa k ap pase nan lari a. Lapè Bondye kouvri w ak tout fanmi w. Mezanmi pas, ou kwè m preche maten an la? Jan pwèl bare m. Yo bare m devan, yo bare m dèyè. Men m gen lafwa, m fò. Tousuit m wè on limyè parèt nan syèl la. Pòt syèl la louvri epi gon men ki pran m, li retire m, li mete m chita sou kabann. Mwen pa s on chat m te wè w. Gen lè panse li twò ta pou m kale w. Men kote m kouche m pa wè kenn men vin depoze kenn moun. Sa vle di w fè kòmsi w pa t wè lè men vin depoze m la. Kòman sa sèvitè gen bagay ou pa di m? Bon oke pas mèsi bòn nwi. Mèsi pas sa fini la nou kanpe la. Ou di w pa t wè men ki te vin depoze m nan a ou wè.